mal. Se vre, depi lè te di m ap pran nou pa koute. Telefòn menm? Ah, ay, telefòn nan, li chè, m voye l ankò. Pandan li chè, m fè 4 jou m ap voye telefòn nan li chè. An, sa ka rive telefòn nan li chè, paske si ke mwen m pa gen yon moun ki enpòtan pou mwen pou moman an, m pa eseye chaje l, e pa paske ou menm, ou m te gen jan ke m wè la, e paske m mèt ti rès m plis, paske ou gen nèg ou. Paske m pa t vle di chita sou plas nèg ou an, paske m pa konn kote l ap soti, ak kote l pa soti. Ou ka wè l vini la tou, li pase pa dèyè m, li tou fikse m la tou, paske e pa koulye a, nèg yo menm, e tiye nèg pou fanm, e sèl sa yo fè pou byen. Ki moun ki di w sa? Bon, mwen e pa sou telefòn mwen te chèche, m gen prèv, m gen prèv kote ou chita. Ou avèk nèg ou nou chita ansanm bagay ap pale. Moun nan kay di sa, li te se kèk graton li te wè nan men w. Sa e graton rele sa? Moun nan ka jis ap mande m yon bagay de sa, pa di se mwen menm. An li ka jis ap mande w yon bagay. Ja, te rezale. Jan nèg sa kap kola avèw la son bagay kap oh li ka e vre wi li ka montre yon bagay vre paske ou konnen fanm yo toujou gen bagay ki dous ay genlè li tap pran yon siwo yon gram li tap mande. Bèl ti bèl la wi. Ou wè la nou ap byen viv wi. Gade tout sa se pou nou, machin, bagay sa yo, bèl. Ankò tou fò nou wè si nou ava netwaye la pou ki m kwè nan lòt sèmèn nan kap vini an patwon an ka vin wè kay la nou pa ka kite pi vini ki ka wè sa konsa ou deja konnen ou menm pa gon la pou netwaye m gon kòm yon ti sen lakay la si w te ka jwenn menm kèk ti zanmi w kèk ti malere ou rekonèt si w te ka ede nou pou te ka ede nou netwaye kay la nou ta peye pouki nou pa ka kite patwon an vin wè kay la sal konsa. Èske ou pa rekonèt kèk ti zanmi w nan katye a, kèk ti malere? Ya sa tout bon wi, m apre sa se kèk ti zanmi. Lè m di w zanmi an, sèlman deja konnen ti gason pa ladan non, kèk ti fi malere pou ki ka vin netwaye la pou nou, n ap peye, pouki nou pa ka kite patwon an vin jwenn bagay sa yo konsa. Deja konnen ou menm se yon timoun ki renmen bagay pwòp, se pou chache yon timoun ki konn netwaye byen wi, se pa tout timoun non k ap kite mitan pwòp, mitan sal. Pouki patwon an se yon nèg ki pwòp li ye, se yon nèg ki pwòp li pa renmen okenn salte. Pitit mwen, kòman w te pase ansanm ak matant ou lè m te kite w lakay la? Li te byen okipe w, li te pran swen w? Papa, li te byen pran swen m wi. Fò kite kòb nan men l lè l ap fè makèt, lè w kite l lakay ay. Men fò y achte manje pou l ban m tou wi. Se pa sèl mwen ou gen la. An wi pitan, m te gentan jere l depi anvan m te kite w lakay la. E pou sa ki fè m te kite w lakay la, pou ke m te gentan jere l, fò pi te ka achte manje, pi te ka mete la pou ou anvan nou t ale. Ah, ok. Ou konnen papa w pa janm papa w pa janm fè fot. Wi papa m konnen sa. Sa wi, wa rejwenn mwen ankò. Ale ghettoist. Ah pitanm ou deja konnen nou menm bò isi a nou pa janm fè fot se konsa atake nou ap mouri nou pa janm fè fot menm tout bagay ap alèz pou nou nou pa gen pwoblèm anyen. Ah ok papa nou konnen se moun misyonè nou ye bagay pòv pa pou nou. Ah ou deja konnen sa pitanm. Èske ou wè nou ka soufri? Gade bèl kay nou genyen, gade bèl machin, gade bèl bato. Mesye, fò m fè yon bagay paske vandredi a nan palè a. Kite foto sa m ap fè yon bagay men fò m fèmen paske lè vòlè yo vini la yo ka pa. An menm de yo de a ka pran. M pita vin fè yon bagay ak bèt mwen ap di m la. Mesye m te raple m te gen yon misyon menm paske m te bay misye tout pawòl yo. Kounya la fò m chache wè misye pou m pale avè misye. An palan mesye, m te kontre a yon ti dam sou plas la menm. Ti dam sa te vrèman cute menm. Ti dam nan te pran nimewo m, fò m chache wè ti dam nan kanmenm. Patwon m gen. Gade de machin nou gen nan pakin nan nou pou nou ka ale tout kote nou vle. Epi gade tout bagay ankò plèy patwon m gen tout bagay sa yo se nan man nou. Epi li gen yon ti levanjil menm ki pa gen anyen pou fè chak jou se ap vin fè bri nan zòrèy a moun. Gade lè kle patwon m genyen, en? Èske nou ka nan pwoblèm, en? Non. Oh, papa, lè sa pou patwon te ye tou? A, se pou patwon te ye tou, wi, pitan, m bliye m te bliye di w sa. I gen plis ankò, se pa sèl sa, non. E i gen PHT plis. Ah, ok. Anben, papi, kisa n ap fè la? A men pitit, a men pitit mwen, m wè i kòmanse ta. Kisa n ap fè a? M ap chita la a toujou deyò a, ap gade, epi ou menm rantre al benyen, kòm m wè i kòmanse ta. Ah, ok, papi. Ah, m santi m alèz la wi, ansanm ak ti pitit mwen sa m pa manke anyen. M gen lajan, pitan m bèl, tout bagay mwen anfòm nèt. M pa mwen m santi m alèz. Ah, kòm m fè yon bon ti tan chita la, ban m al fè yon vire dèyè a bò pisin nan pou m ka wè sa k ap fèt. Pou pye m ka relache. Se la ki a rantre vrèman e te yon gwo dach, dach la pa ka pèdi menm. Se mafya pou m pèdi dach la, e pa vre. Fò m prale kanmenm. Fò m al wè misye, paske misyon an, mwen se mafya, fò m jere misyon an. Misye epi fò m wè ki kote m ba misye mwen. M p ap pran pli tan non. Pase m te bay misye pawòl yo, fò misye peye m pase misye mafya, m gen kòb m met nan pòch mwen, m bay madanm mwen men kite m fè yon ti vire la. Bondye mèvèy, tout sa li fè mèvèy, li pale mèvèy, li voye. Bondye mèvèy, tout sa li fè mèvèy, li pale mèvèy, gad on Bondye mèvèy, gad on Bondye mèvèy. Bondye mèvèy, tout sa li fè mèvèy, li pale mèvèy, gad on Bondye mèvèy, gad on Bondye mèvèy. Gad on Bondye mèvèy, tout sa li fè mèvèy. Mezanmi, m santi Jezi nan kè m, gad on mèvèy li fè. M santi Bondye nan kè m jodi a. Monchè, si m te jwenn yon moun m t ap bay levanjil la pou moun nan santi gen Jezi nan kè l. M ta ba moun sa levanjil la wi, Bondye m nan reyèl wi, m santi l nan kè m jodi a. Bonswa zanmi pa m. Èske w asèpte Jezi kòm vrè sovè? Zanmi m Bondye renmen w anpil wi. Ou renmen m? Bondye renmen w. Lè gade giyan mafya ap byen pase non mesye. Gade yon fanm jwenn li di li renmen m mesye. Bondye m di ki renmen w. Ah ou renmen m? Wi se vre yap di Jezi m pa janm wè Jezi kòm se ou menm m wè kòm Jezi bò kote m se ou menm ki di ou renmen m genlè se ou menm ki Jezi te sere pou mwen an la. Non paske Bondye voye m pou m ka ba w pawòl la. Anben ou se yon sè levanjil e pa vre? Wi. Anben kòm m wè se yon bèl timoun ou ye m wè ke m ta posede w. Anben èske w asèpte Kris la deja? Bon, m ta asèpte Kris la lafwa m ta posede w anvan nan vi m, m ta asèpte Kris la. Anben pou al legliz, pou w asèpte l. Kounye a si ke w anvi asèpte l, mwen m ap priye pou ou. Kounye a la w ap asèpte Kris la pou nou ka fè chemen ansanm. Tankou si ou pa panse ke si m ta bò kote w w ap preche levanjil la, moun yo di y ap preche levanjil la, li t ap fè w pi alèz. Mwen, pou mwen menm m marye deja. Marye w pa enterese m, se pawòl pa m nan ki enterese m. Mwen ta renmen pou asèpte l, kounye a li w ap jwenn yon lòt fi w ap marye ansanm avè l. Bon, lè se levanjil tankou kilè se ou menm Jezi te voye pou mwen, fè yon ti kanpe m ka wè w non. Mwen, m ap ba w levanjil la pou w asèpte l. Wi, m ap asèpte l. Pou w asèpte l pou w ka gen lavi ki p ap janm fini an. Fè yon ti vire pou m wè w. Mwen marye deja. Kounye a li, mwen m ta renmen pou w asèpte Jezi pou w ka bay pawòl la tou menm jan ke m ap bay li a. Sa m mande non, fè yon ti vire pou m wè w. Men mwen, levanjil la tout kò m, pa manyen m, pa manyen m, levanjil la tout kò m, kisa w wè? Bon, si se pou ou la, bon, pou jodi a la, m prè m ale, paske yon bèl ti jèn tankou w. Anben, m ap mennen w nan legliz la, m ap mennen w, ann ale, m ap priye pou ou. Kòm se pou ou, paske m renmen w, m ta renmen posede w, fò m ale. Pou mwen non, paske mwen m gen pa m deja. A men si w gen pa w, sa pa enterese m. Yo di w konsa, pa gon kay ki bati ki pa ka debati, men se maryaj divòse. Non, maryaj pa m nan p ap divòse. Bondye pa konpare a nan bagay sa yo. Menm si w di sa, men m kouri m bay legliz la kanmenm, paske m bezwen donk m pa ka kite w deyò a vre. Bon, e bon, kòm pou m pa konn si m ap wè w, ou ka met nimewo w la pou mwen, pou nou ka toujou pale, m pa ka fè yon bèl kliyan tankou m ta renmen gen nimewo w. Èske w pral nan jèn nan? Ah, pa. Nan jèn nan pou ou, m pito fè tout sakrifis pou ou, may nan jèn nan. Enben, ban nimewo paske le madi jèn nan pou ka aktivite nan jèn nan. Ay nan fouk. Ay, sèl bagay bon, bon nimewo. Ki non m mete pou ou menm? Sè Manouchka. Ah, m ap mete non madanm pou ou. Non madanm, non, le sang de Jésus couvre. Ah, isi m se ti. Ta swete pou ka vin jwenn Kris la, pou ka gen lavi ki p ap janm fini. An palan sè levanjil, mwen byen dous. Anben dakò, Bondye beni w. Se bagay m mete pou si mwen. Se, mwen ba rafya pou gran mesye. Mesye, ah, kite m de, m ap pran tout fi, tout fanm yo nèt nan peyi a. Pa pran, se mwen. Bon, kite m chache kote lòt ti fanm nan. Hey, ou wè, talè ou pase m nan konsa. Ou wè m ap pase sou wout mwen e w ap rele m pou kisa ankò? Pran lòt zòklò ankò osinon? Oh, sa w gentan gen la? Oh, m pa konnen, m ap pase sou wout mwen, w ap rele m ba. Eskiz mwen, m mande w kisa m te fè. Eskiz? De kisa? Kisa m te fè? M pa konnen, eskiz mwen, m ap fè yon ti chita. M pa konnen se pou yon lòt reyaksyon ankò oubyen se eskiz mwen, di m. Anyen di m non, m ap koute w wi. Ok, m ap koute w. Eskiz mwen, m ap mande w pou sa m te fè a, paske moun nan te wè m t ap pale ak li la, paske se yon enfòmasyon li t ap mande m. Enfòmasyon? E kòman sa, ou pa yon fòmasyon la pou nou enfòmasyon? Yon bagay serye ak ou w ap fè m ri la. Non, genlè sa se yon fòmasyon, ba m ou di yon fòmasyon, ba, ou pa te di, ou pa te di tout enfòmasyon. M mande w eskiz pou sa m te fè a, m pa t konnen si sa t ap rive jis la. Kole la pou di, e pa sa. E pa anyen m t ap fè. Kòm ou di, kòm Bondye ki Bondye l padone, padone w. Mèsi. Padone m pou tout sa. Se pa yon pwoblèm, kòm se eskiz ou te bezwen mande, e m ap prale, e anba m t ap desann men m ap tou fè moute ankò, epi e n ap yon lòt fwa. Men kilè ou panse ke m ap pran ankò? Ok, pase bòn nuit.